wè nou tout ap vin di ki jan egzamen an te ye pou m vin ban nou videyo sou egzamen filo a. M ap di nou byen, mwen m te konpoze, men granmoun nan m pa bezwen konte sou mwen non. Paske, e pa paske m pa t ka fè bagay yo non. Men mezanmi, yo pran moun yo vin mete kanpe devan nou, yon fanm ankò plen bab lougawou wi. M tou remèt fèy la papa, m soti m ale, m pa kite l manje m. Kòman? Kòman? Pou pakèt limenna yo kite marawo pran yo nan maji. Menm lè se pa ou k ta vle. Ban m di nou, ou fè manje bèy, l ap ba w baton. Ou pa fè manje bèy, l ap ba w baton. Lòt semèn ou pa bezwen okipe w. Y ap chanje non w, y ap rele w manbwa. Kòman? Kòman? Mwen m te gentan pale granmoun nan m, yo pa bezwen enkyete yo pou inivèsite a, lè di mwen m ap ka jere sa. Ban m boutik an m. Kòman? Kòman? Sèl sa m renmen ak granmoun nan deyò yo, se yo k te gen lespri tande. Se yo k te gen may kote w wè yo ye la. Yo fon sèl grenn pitit. Yon papa ap plante yanm, yon papa ap plante fig, e gon lòt papa ki nan peyi Okap. Kòman? Kòman? Mwen m pa konnen poukisa yo t ap fòse m pou m fè 14 an lekòl. Men ni, m fin fè 14 an lekòl, i ka plis ke 14 an, e lè m te double yo. M fin fè 14 an lekòl, men kounye a m gen 48 èdtan depi m fini, m poko jwenn travay. Kòman? Kòman? Mezanmi moun yo manke mouri si w fè egzamen wi. M pa menm ka fè bagay la menm m ap siye lè m gade deyò m wè vwazen ap vin ake vès. M gentan konn se lanmò k gen lakay la. Kòman? Kòman? Moun yo, manman m te di se lè m fini lekòl m ka prezante yon menaj. Men kounye a mwen m te gentan gen menaj an pitan m bezwen. A e si m te gentan kite lòt yo, lè konsa li ta voye lekòl tou. E kounye a m ap kite sa. Kòman? Kòman? Manman m toujou ap di li pa pè moute mòn pato pou mwen paske se sèl mwen li gen kòm pitit. E mwen, lè m ap al lakay maranm, se de fas m ale sou ti moto. Kòman? Kòman? Kilè sa m ale lakay marenn an m, li di konsa ò dat li pa wè m, li fè yon rèv. Ò m mande l 25 goud, li ban m 100 goud m pa pran. M di e vre? M di a marenn, nan dòmi m te ye ou mèt ban m ni. Ò non li pa gen 100 goud la kounya. M wè l ap vann ji, m wè l ap vann pen, m pran ti ji 10 dola, m pran pen. M di m ap vin pran monnen 5 dola a. Kòman? Kòman? M te di vwazin nan non. Aye m gentan ap kontwole sou 2 semèn la, li pa janm moute chodyè lakay. Djòl a vwazin nan rete blanch. M te di li pa gon sèl nèg. Kòman? Kòman? Mezanmi mwen m te konnen e te sèl ti bebe yo te sonde wi. Kilè sa may konpoze anndan an? Lwa pran tout elèv anndan an. Menm silveyan, e pa tout elèv non. On ok, on elèv anndan an. Nèg gon, i gon silveyan kay te di lwa. Lwa sonde l. Gen lè i pa t pite l, jan m wè i kouri la. Kòman? Kòman? Mwen m gentan di manman m pa gen espwa m paske m rete nan vil mezanmi. Yo voye m ay konpoze yon deyò. M pa wè klè lè m rive. Tèlman gen pousyè nan wout la lè m rive m pa ka ekri anyen non. Pousyè k fè m pa bon. Kòman? Kòman? Mwen m te panse bagay la fasil pou jan m wè m te travay ake entèlijans. Pake mwen lè m rive nan konpozisyon an, m ka voye, m pa ka fè anyen. Lè m vini lakay la, manman m ap mande èske m byen konpoze. M di wi, pou kou konnen pou ti lajan an demen maten. Kòman? Kòman? Nan moman an la, m alèz paske manman m kite ake papa m. Bòpè sa mwen vin ansanm ake la, i konn prensip la, depi l antre i ban m ti kòb m. Atcha! Kòman? Kòman? M wè manman m ap mache fè moun pou mwen ake tout fanmi ey yo, ni fanmi a papa m, ò pou mizè i pase ansanm ake m, ò papa m fin lage m nan vant ey, i pa menm okipe m menm, kounya la m konn papa m leve m ey jwenn papa m, ò m engra. Kòman? Kòman? Tout Fèmen djòl Roland Jesco men pa wi menm. Panse w t ap fout ale. Panse w t ap ale. Gen moun wi. Jan lè w ap manje yon ti diri, yon ti diri blan ak yon sòs poul mezanmi jan sa gou. Izaki! Oh! Marenn! Ki pwopozisyon m ap fè pou l sa? Non, ou konnen madanm ki voye m achte yon bouyi pou li. E pa vre Izaki! Bon Izaki! Oh! Se ki vle di nan tou frèch sa la, mache a Izaki? Non, la m soti. M pa kwè sa. An nou gen wout la vre, m pase pa anba kwen nan. Men la Izaki la, la pa gen wout sa, sa san vye bout kay ye Izaki? Non, m pase anndan menn. Kòman w fè pase anndan Izaki? Jan moun isi a, jan moun isi a kòmsi bèy pale anpil menn. Moun isi a fèzè menn, y ap di konsa se kòmsi. Ou sot vòlè pou la moun yo? Non, y ap di konsa se pou m ap kidnape menn. Y ap di konsa m pa konn kit pou lakay m. Se sa, se vòlè m. Non, non, monchè Izaki, se vòlè, se vòlè, ou sot vòlè pou la moun yo. E a vòlè m sot vòlè pou yo, m di w sa deja. Men se sa w sot fè, enben, antouka, mwen Izaki. W al salye madanm nan pou mwen. Paske mwen m p ap rete. E pa pwoblèm. Menm ke sa fè. Kite yon ti kal pou mwen, wi. Kite mwen se nan chodyè a. E ma kite yon pyè poul pou ou. Enben dakò. E, pa pwoblèm. Ay! E si m te tou gout ti kòb la, m te tou achte yon ti sitwon nan machann yo la wi. M te tou achte yon ti sitwon pou ka. Ou wè gen pwa, ou gen tout bagay wi. M t ap byen sizonnen de ti poul yo la pou m ka fè madanm mwen jere sa pou mwen. Kounya la mezanmi, parenn mwen ka panse se vòlè m sot vòlè poul yo la poutan men non, se achte m sot achte yo. Machann m panse w t ap ban m yon ti kredi pou m sizonnen ti poul yo wi. Hein machann? Non, m pa ba kredi. Imajine ou ka ban m ti kredi a pou m sizonnen ti poul yo, w ap bouyi m, ap bouyi yo. M gen 4 pitit m bay manje jodi samdi. Imajine sa yo pa vann moun kredi menm. Kounya la y ap fè m bouyi ti poul la san asid wi, san asid wi. Ah, madanm marye cheri. Madanm marye bebe. Mon amour à moi, doudou à moi, madanm marye. Mesye marye. Ah, madanm marye, n avèk kit poul avèk diri blan. Kote w trape yo, mesye marye? Ban m met dlo nan dife, mesye marye. Wi, madanm marye. Jodi samdi. Men madanm marye, talè ban m ba w prensip kòman pou bay poul yo. Bagay la pral grav wi. M konnen w ap retire tèt yo, jete yo, bouyi tèt yo tout bay nèt tande. Wi. Menm zong yo pou pa kite pou kite nan. Wi, mesye marye, m ap fè sa. Achte m sot achte poul yo la ou konprann. Yo di konsa m pa ba w fè komès, wè m ba w frize. Men m sot achte poul yo. Ban mwen sa, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Pa fè bagay konsa. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Madanm marye tande. Ban mwen poul yo, papa. Oh, mezanmi. E pa son vòlè ye. Madanm marye. Mezanmi, kote w achte? E pa poul yo k ap mache. Achte sot achte poul yo. Achte sot achte. Ay, moutre m kote w sot achte. Ou fin vòlè poul yo, vin di w E pa vre, a vòlè m sot vòlè poul yo. Li pa vòlè yo non, mezanmi. Ok. Madanm marye. Ay, moutre m kote w te achte. Ay, moutre m li. Anba la m sot achte nan ti boutik la kote gen i gen poul la. Manti. Ou pa gon poul la anba la. Sot ou pa gon poul la anba la vwazen. Sot ou pa gon poul la anba la vwazen. Kote nou fè sa desann nan. Se vre nou pa vle manje poul. Se vre nou pa vle manje poul. Gade jan alò. Manman. Quelle humiliation! Quelle humiliation!